Jounen jodi, kote ke chak jou ap di Bondye mèsi paske nou beni. Pwofesyonèl, sa fè tout bagay pou Oh, Ana. Mezanmi, Ana ale vre. Ana ale vre, mezanmi, Ana ale vre. Oh, lavi, lavi p ap di w. Lavi p ap di w anyen. Vye sonje Ana dèfwa, dèfwa nou ka pran la pou nou bay ti blag nou, pou nou kale ti pwa nou, pou n ap fè ti fèzè nou ansanm ba wi Ana. Oh lavi. Oh Ana. Rele Faby non. Faby nan moman la sèl afè m ki te ka ede m kèk ti konsèy, ti rekonfò m ye la dèfwa. Wi, alo? Faby. Lindaline. Lindaline, cheri m nan. Sa w gen la, cheri? Fon ti pase lakay la, cheri. M bezwen yon ti koze avè w m pa di. Hein? Kòman sa? Ah, Wendaline, m pa renmen sa non. Nan lari m ye, di m, di m, di m kisa w genyen. Nan lari la. M pa lakay mwen. Kisa w genyen w ap kriye konsa a? M pa lakay mwen, m di w sa deja, mwen m nan lari. Sa p ap mache non men. Sanble a moun ki san egzamen. Cheri m nan, sa m te sa. Se paske lakay la, silvouplè baby. Gen kèk ti koze pou nou pale. Kounye a Ana mouri a la, e sèl ou menm la ki sanse tout afè mwen. E mon amour, ok chérie. Enben ok chérie, pa gen pwoblèm. Enben ok. J'attends de vous, baby. Ok. Ok zanmi m nan. Ou pa bezwen vini chérie, m ap mache kont ou. W ap jwenn mwen sou ti bout mi an, tande bebe. M pi pre, ou konnen m pi pre. Ok mi amor. Sou ti bout mi an m di w wi. Sou bout mi an? Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Pa kriye madanm, m ap vini. Enben ok. Ou wè, ok, ou gentan wè ki bò? Ok mon amour. J'attends de vous. Dakò ma chérie, dakò, pa gen pwoblèm. Ok babe. Ok. Cheri, n ap tann wi. Oh non! Oh non! Oh non! Oh non! Bawon pa chache jwenn nou, li pa fini. L ap mache vini, nou pa vini, l ap jodi a. Se mwen, se mwen. Oh non! Oh non! Men mwen wi. Ah non! Ah non! Wi. Gen de moun ki vin kote m la pou mal ke w te fè yo. Vin esplike, pase m gentan tande yo, m gentan tande yo, m gentan tande yo. Pale a bawon! Mwen pa konn fè mal. Yo chèche m. Avan moun touye w, fò w ka touye l te touye l. Gad yon pla! Gade pla sa twòp, la fè m anvi manje. Mesye, kote yo mwen? Oh, gad sa. Kèt, mwen mal sòti wi la. La, avèk timoun yo. Woy, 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 woy. Oh. Zanmi yo. Mè wi. Bagay grangou sa kounya m wè peyi a vin pi di nèt. Sa gen tonton? Peyi a vin di wi men. Ou wè kòman peyi a di? Ah, monchè se pou di. Depase, sa son wòch. Sa k ap fèt menm? Ou konn sa k ap bay pwoblèm nan moman la frè? Ala m ba ou, sa k ap bay pwoblèm? Lontan se te ameriken k t ap plede moute, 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 moute. Kounya se gaz k ap moute. Gaz la moute tout nan vant mwen. Kounya m pa nan afè ameriken. Gaz la moute. Ameriken lakay li, ou konprann tout moun ap jere pwoblèm pa yo. Se nou k pou jere pwoblèm pa nou. Afè de gaz ki mele m. Sa gen yon fre tonton. Nou plen gaz. E non son moun konsa. Tonton son nèg ki fre depi lontan. Ou konnen, nou pa lage bay. Tonton fre menm. Nou pa lage bay. Tonton son nèg ki fre. M gen rezon m renmen w konsa wi menn. Fò w renmen mwen paske. Bon nèg pase depi m vin la, ou konprann sa m vle di w. Bon nèg k ap vin pale w mal, m di tonton m nan w ap pale mal la. M di tonton m pa janm kite m grangou non. Se ti ou pa gen fanmi Jude Tonton lanmèd, ou te mèt grangou la, tonton la pa ba w kòb, li pa ba w anyen, nèg la fè djòlè, poutèt tonton l konn ap ba l kòb, tonton l konn ap ba l manje, l ap kritike m, o m bagay. M di frekan, m di poko janm mande tonton m yon bagay pou tonton m pa ban mwen non. Ou pa fè l konnen se yon gran tonton li ye. Tonton m wi. Lè tonton m pa ban m manje, tonton m ban m kòb. Kareman monchè. Ah pa pale tenten. O tonton m, o tonton m gen kòb, bagay. Sa gen ou pa gen anyen la? On mont maritim. Ah, pa gen anyen ankò. Gade yon mont, mont serye wi. Non, mont serye. Mwen wè, gade byen wè. Li lou. Mont maritim, mwen pa plonje anba lanmè, ou konprann? Pa fè sòv la avèk li. Sa gen, sa gen. Ou konnen. Ban m yon ti kòb, ban m yon ti kòb si w la. Ah, se pou afè lajan, si pou afè lajan. Non, kite mont lan toujou mwen. Ou bay lou konsa monchè, bay la ou pa gen pou wè poul gad bibit mwen wè. Ou pa gen pou wè poul kenbe bagay sa yo. Ou bezwen al fè ti medam yo wè ki stil de moun ou ye, bagay sa yo pa Ann pale bagay serye non. Ann pale bagay serye non. Modou? Modou e bagay damou l ap regle, yon nèg te fin fè grimas nan vil, kounya bagay mwen menm lòt jou nèg la vin la ap regle bagay antèman, m ap bat pou m koupe kou nèg la m pran kòb sou li, l ap pran pòz damou l, l ap vire l fè m pa gentan sove kòb la sou kal bagay sa yo. Ou konprann? E m p ap kite kal la, fò m sove yon kòb sou li papa. E sèl sou w m p ap sove kòb wi. Ou menm e tonton m ou ye, ou konprann bagay yo. Men li menm w ap ban m kòb, paske w dwe m. Ah bon? Paske Modou se yon ti piti m apresye anpil. Wi m tande kal kal kal. Fò m siveye l de prè e de lwen men kal li menm. Hey! Fò moun yo marye. Fò yo marye wi. Twonpe l. Fò yo marye. Monchè, ou di yon bèl pawòl. Oh! Enben, ou anvi manje yon bèf ak tout kòn? Dlo la. Tande non. Pale anpil sa yo p ap itil mwen anyen. Non, sa w pale a trè enpòtan. Mwen m gen, m pa gen de bagay m regle. Depi m fin manje, bouda m plen, ou konprann sa m vle di w? M viv an byen. Ou konprann sa m vle di w? Enben ok. E pa bouda, m pa dwe di bouda devan. Depi m fin manje, dèyè m plen, m pa bay anyen regle anyen pou mwen. On moun gon kè gad kote kite yo pa kaka kabrit nan devan yon pòt. La fè l fè te pou l bwè. La fè l fè te pou l bwè. Mwen serye, moun pèp la toutan chita ap tann leta fè yon pakèt bagay pou li, olye li menm li te ka fè premye pa. Ala pèp sa bay pwoblèm mezanmi. Gen de bagay ou pa bezwen moun fè l pou ou non, ou ka fè l pou tèt ou. Nan chita tann sa, tounen pou atann. Se de nasyon mesye, nasyon ayisyen. Kòman ye la tonton? Se pa yon bagay anndan lwen, anndan lwen, tou lwen pou anndan enfini, m tou nan pwoblèm mwen. Epi gade, gade kòman yo kite nou devan pòt tou sal, yon lari tou sal. Defwa yo sa. Met chita. Bon, ok. Y ap poze leta ki pou fè pou yo leta. Pitit, ou pale m. Ki jan gen te ou mwen ou t ap pale avè m m te toujou konnen sa gen. Ou konnen epi Modou se yon pitit fi ke m renmen anpil. E nan jan ke m renmen Modou an, m p ap ka kite nenpòt moun. Sitou pou Carl la, pou betize l. Paske Modou se yon timoun ke li ye. Se byen ke l byen vini. Fòk mwen chita pou m pale avèk Modou yon fason pou l pa pran nan kou de pawòl Carl ap ba li. Dezyèmman, m pa ta, kòm m wè Carl gen entansyon de ti pitit nan, kòmsi li fè sanblan dèt ke l vle, li vle fè dè choz bòn. Men, konsa tou, fòk mwen siveye Modou de prè e de lwen avèk Carl pou Carl pa bafwe l, pou l pa pran woulib sou ekskiz a padonab Modou te fè l, pou l pa vin refè yon lòt residivis aksyon ankò, kòmsi pou l komèt menm choz a nouvo. Ou byen konprann. Monchè, wi, m vle konprann sa w ap di an la. M konprann. Jodi a, m tèlman konprann, m konprann twòp. Yon sèl bagay, m pa gen pasyans pou m redi konprann a tout bagay sa w ap di la. Sa nou t ap pale a kounye a, ann pran sijè a. Sa w di a, e sa wi. Bagay Modou an, e sa wi. A bon? Pran, pran, kenbe tout afè w nan tèt ou, bagay sa w yo pa nan tèt mwen la. Kòman sa? Ou pa sousye, ou pa sousye de Modou? Modou pa mouri, Modou la, Modou pa gen pwoblèm. M konnen. Enben kounye a, kisa w ap di m la? Ou poko menm ban m anyen, ou poko jere m. Ann pale. Ou pa gen kòb. Ou menm, tande. E sa fè patnè a te di tonton m pa tonton m pa okipe m nan men. Yo koupe lonbrik tou avèk kòb. Oubyen se kòb ki nan tèt ou. Hein? Gade, vi a pa fonksyone konsa non. Se pa tout tan lajan, lajan, lajan. Prete m mont sa m fon ti sòti. M ap fon ti sòti avè l. Ou wè mont sa? Jodi a, n ap mete fen avèk vi w. E jan m wè bagay la, jan l ap pase a, se sa m wè. Ou koupab anpil. Mwen pa konn vrèman. Yo chèche m. Avan moun touye w, fò w ka touye l se touye l. Ok, ok. M tande w, m tande w, m tande w. Men si w pa fè mal, ou pa fè mal, ou pa ka la. Nan jijman sa, nan jijman sa. Pa fòse mwen sa, pa fòse mwen sa. Robinson, Robinson, Robinson. M vle tande w, m vle tande w, m vle tande w. Poukisa w rele Ana la? Poukisa w rele Ana la? Baron se Ana ki mete m la, m ap batay pou kouzin mwen an. Chak vini pou l vini pou l touye l, m ap defann kouzin mwen an, alafen. Ana ap touye l avèk vye mistik li gen sou li yo. Jodi a se jijman an pou Ana al kondane. Kondane, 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 bawo! M ap tande Angeline, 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 Angeline! Poukiyès ou vin la? Mwen menm m la okouran non ki nan fè m pase mizè. E pa mwen menm ki mete w la. E pa mwen menm ki mete w la. Gen yon moun ki mete w la. Men w ta fè m pase mizè. E pa mwen menm ki mete w la. Kite m antre ladan l. M pa konnen w, e pa mwen menm ki mete w la. Ey fout, fout Ana, e ou k fout mete nou la, menm zonbi ou visye tou, rizyèz. Mwen fout tonton bawon mete w bawon la wi, wap rele fout. Mwen bawon, m pa rele fout non. Ti bawon pa rele fout tou. Ok. Bagay Ana sa toujou? Pa chita sèlman non. Ban mwen pitit, ban mwen. Sa k gen ankò? Ba yo plis agrave. Sa k gen ankò? Ba yo plis agrave tou. Epi tou, pandan w ap vini la, ou pile pye w nan bagay, nan bagay. Bay twalèt sa yo. Moun yo olye yo netwaye pou yo netwaye devan pòt yo, y ap tann lameri, y ap tann leta. Pandan se tan yo ka fè premye pa. Nan bagay pran tann leta, tann leta sa, zòn nan tounen pwa tann. Wi pitit, bagay sa pa enpòtan. Kòman l pa enpòtan, ou pap viv ou menm? Wouch pitit, e pa sa m di w, li pa twò enpòtan, li enpòtan ou sa w, li pa twò. Li gen san reta moun. Li pa twò enpòtan, wouch, limena, arèt limena, ok. Kite m pale. Pale m sou afè Pa fè lwa ogou feray la moute m non. Pa fè lwa danmba la moute m. Pou m tounen koulèv pou m ap detaye sou ou la cheri. Ni ou menm ni Ana de menm moun. Ou pat vle? Pale, manman krèy. Ou pat dakò? Manman krèy, pale, pale, pale. Jodi a ou pa manman krèy, ou pa manman krèy? Non cheri, m pat janm manman krèy e m pap janm Ou bliye si w konn fè zòrye pou mwen? Wouch, limena. Bagay sal, ou bliye? Limena pale. M ap pale yon bagay pou konsènan de peyi ou di li pa enpòtan. Èske se devan lakay mwen konsa? Li pa enpòtan, wi, wi, li pa enpòtan. Li pa twò enpòtan, ma chère. Ou pa bezwen wè lakay ou non, lakay ou tou sal. Pa fè sa cheri, pa fè sa. Pa fè sa nan mwen touye. Nan lari bèl mizè plen kay. Limena. pale cheri, m pa la, m pa la. Sa k genyen, di m non. Pa mwen cheri m nan, bagay Ana k ap pwobleme li menm la. Kisa Ana genyen ankò? M kwè w te fin mouri. Pitit mwen, yon lòt bagay ki ogmante. Kisa l ye? Ogmantasyon, ogmantasyon. Kisa l ye? M pwomèt ou m ap fè yon ti sòti avè l. Ou mande m prete l. Sèlman, soyez prudent, paske mesye yo deyò a, yon mont konsa, se moun a kòb ki pote l. Yo ka retire ponyèt ou a menm tèt yo mete l anba bwa yo fè w kouri avèk li pou w vin la kò san tèt. Pou m gen bagay mwen nan men m pou m kite moun pran l. Pa bagay konsa monchè. Soyez prudent. M ap pote l ba w, m pral kale yon jènjan avè l la, ou konnen. Ah, m konn sa papa. Ou konnen se ras ou m ye. Frè m, frè menm jan avè w. Eh, tonton m nan fre vre mesye. Gad kòman tonton m nan fre mesye. Ebyen, one love man, pa gen pwoblèm. Tonton m fre vre. Ebyen, se koze w non. Degaje w papa. Sèlman soyez prudent tande ak ti medam yo deyò a fanmi an. Ay sou al gwòs pitit moun yo la kounye an la pou pwoblèm yo nan tèt mwen. Pa kache di w la. Mwen m tande kal, kal la li tounen, m tande gon epòk avan, kman rele voryèn sa ankò? Dechè, dechè toksik la, m pa sonje non dechè toksik la non. Ou kwè, kman ankò? Mòdo, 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 mòdo konsa. Kounya, kòman m gen bagay nan tèt mwen, bagay nan sa ap tèlman ap domine m wi. Pou an kite pran ti kout pran priyè. Kounya ou menm, m tande o bon tan avan, Kal, o Kal te vyole. Je chèch la, konsa l vle di, ale wè la l te ka renmen ak Kal. Ou konnen timoun andeyò. Yo toujou gen men kache dèyè do yo. Pa vre non cheri, ti Wanda se bon timoun. Pou mwen sa m konte sou li. Sur et certain wi cheri. Ti Wanda se bon timoun. Depi sou renmen. Alex. Kòm modo a, kòm ki modo ou di m konsa? Kòm modo a m pa konnen l. Ok, m pa konnen l men m sur et certain li pa t ap renmen avè l. E ou te di m konsa, Modo se kamat li te ye tonton an vyole kounya la kisa wap di wap di tonton an yo te renmen. Timoun andeyò cheri se bon timoun sa m konte sou li wi m konte sou li. E sa fò e sa fò lè w gwòs pou Jeffrey a. Ou gwòs pou Jeffrey e dezyèm nan ou pa konn mèt li. Fè sèman ou konn mèt li. Di loray file sou ou èske ou konn mèt dezyèm pitit ou a. Pale bagay ki enpòtan sa pa gade w. Dayè se avèk Ana ou konn ap fè krèy ou, bagay konsa pa antre ladan. Ou pa konn fè zorye? Non. Bon ou menm ki konn ap planifye krèy lan. M te gen dwa planifye. Ou se sèl trezoryè. Ou se sèl trezoryè. M te gen dwa planifye l men m pa patisipe ladan l. Ou kontwole finans. Se ou k kontwole finans. Tout kòb yo nan mwen ale je chèch jodi an. Vin di m dirèk kisa w gen. Ou te kòmanse kòmanse. Kounya la mwen kounya pase avè m l ap poste. Facebook pa ka rete, WhatsApp pa ka rete, se post k ap fèt. Oh my God. Bon, ban m di w bagay. Ou di m yo gen pitit, pa vre? Sa m tande. Ki pitit la rele ankò? Carlens. Carlens. Carlens se pitit Kal la? Wi, men Ana ki te konn ap okipe l. Kiyès ki manman l? Ki konn ap manje twalèt nan mouda. Kiyès ki manman l? Kiyès ki manman l? Carlens la. Sa pa gade m, moun ki gade m depi timoun, tou piti, depi blanch la li k manman l. Sa pa gade m. Si Ana te la, yo t al fè ADN avè l, Ana t ap pran prizon. Paske Ana pa manman l. Si kounya Kal deside tounen ak manman pitit li, ou pa gen anyen pou wè nan sa. Ou pa gen anyen pou wè nan sa. Pe enpòt Ana t ap okipe pitit la, bwè li, menm si se Ana ki te akouche Modou, depi lè Modou te fin akouche a, li te pran pitit la, li t ap okipe l. Kite m fè yon rektifikasyon. Ou konn sa k rektifikasyon an? M konnen, m konnen. Kisa l ye? Kisa l ye? Sa vle di m ap swanye sa w di a. M ap mete w sou larezon. Ban m di w, lò, ki diferans ant manman pitit e mère de famille? Lò w se diferans la pou mwen? Men diferans ki gen ant manman pitit e mère de famille. Diferans ki gen ant manman e mère de famille, manman oubyen manman, manman, jan w di l lan, se moun ki pouse timoun nan, ki jis pa konn anyen, anyen de li. Ou tande? Ou tande lespri kwense. M gen yon ti malantandi, pale pi fò. Lespri kwense. Pale pi fò. Lespri kwense, men sa m di lespri kwense. Lespri kòridò, lespri pa ouvri, lespri charlemo. Ban m mete pou ou. Gen diferans ant manman e mère de famille. Ou tande? Est-ce que vous entendez? M tande. Merci. Idiot. Limena ou pa t rele m pou tout sa yo la. Ti jèn sa yo bay pwoblèm. Kounya misye prete mont lan la, li pral nan lari an la, bagay pou l fè vagabon fann tèt li ak on kout rach wi, pou yo pran mont lan nan men l. E m deja gen pwoblèm mwen. Modou pou kont li se yon pwoblèm li ye pou mwen. Si bèl kreyati konsa, on sèten de Kal, plis li ta gen yon pitit nan men li. Piske misye gen yon ide, bon, m pa ko ka konprann anyen de sa l ap di m yo, de sa l vle fè a. Men mwen detanzantan l ap vin la, m wè se chèz mwen l ap vin kraze. E m pa ka bay yon nèg salon sa a non pou l vin chire la konsa. Sa p ap ka pase konsa non la, ou konprann. Mesye o, tann dat m la, kite m fè yon repoze, men li deyò lontan. Tonton. O! Ou byen bèl wi. Men, ki kote ou prale? M ap sòti. Ankò? Anhan, avèk Carl. Avèk? Avèk Carl. Bondye pitit fi. Fon ti chita. Se yon kou, fòk nou kapab pale avèk. Rekonèt ke w se yon timoun, se gwo zo w genyen. Ou byen vini. E ke m pa ta renmen sa Kal te fè a pou l fè l. E ou menm, chak jou w ap prepare w, fè figi w byen bèl. E Kal li menm, sanble l ap pran w lib de bote w. Ensi swa e pridan, ti cheri a. Fèt atansyon, ou deja gen yon pitit pou Kal. Ok? Tonton. Kal poko janm fè wè sa ke ki nan lespri l, ki nan lide l de ou menm, mwen menm pou m konprann li, pou m livre kè m avèk li. Tonton ban m di w. E mwen te soti talè a jan m di w la mwen te al achte yon bagay. Dakò, men fòk byen Pandan mwen deyò a, non mwen pa t avèk Kal. Mwen pa t avè l. Men pandan mwen deyò a li te rele m. Piske se nan yon makèt mwen te ale, byen ke m pa t e mwen te fè yon ti tan mwen tou kanpe pou mwen pale avè l. Li di m ke li vrèman bezwen wè m, li gen yon bagay enpòtan, enpòtan ke li pral montre m, ki ap bon pou avni nou toulède e pou Carlens. Bon, li pa t vle vrèman eksplike m sa a non. Lè m ap plede pèsiste, pèsiste, m ap mande l kisa ke li pral montre mwen, li di m a, sipriz. Men li pa di m anyen. Fèt atansyon! Pa kite ti jenòm nan al trennen w pou mennen w nan otèl non. Paske lè w wè yo di w sipriz, epi ou tande yo di li pral ki bagay serye De tout fason, ou konnen ke m pa, m pa. Li pa konn kay ou, poukisa l pa vin nan salon pou l chita pou l pale avè w? M pa ti bebe ti nayiv avan jan m te ye a. Paske se vre ke sa k te pase, lè sa te pase a, se 15 an m te genyen. Men kanmenm, li te sakaje lespri w, e l te ba w pwoblèm tou. Pandan w te gen 15 an, l te ba w pwoblèm. Kounye a w di m se pa menm bagay la, ou vin santi w an matirite. Bon, tonton, antouka, nou jis ap swiv. Paske li di m, ou konnen sa ki enpòtan pou mwen moman an, mwen vrèman ap panse avèk Kalèz. Mwen vrèman enkyè pou li, e sa t ap vrèman bon. M tande yon moun k ap frape. Depi m tande yon bagay ki pale de avni Carlens, gade m santi m ozanj, m santi m tèlman, tèlman. Cheri, dakò, gen yon moun k ap frape. Wi. Ale resevwa li pou mwen, silteplè. Wi, bonswa. Se Carl, m ka antre? Wi, ou mèt rantre. Oh, sa va? Ou gentan prepare wi. Mesye, mesye, kòman ou ye la? Enben, ou anfòm? Mistè Carl. Tèt chaje wi. Chita non. Bon, m pa t vrèman te anvi chita a non, men m ap bezwen fè yon ti pale avèk ou tou piti. Vrèman. Banm kisa w ka panse monchè. Si w te kapab fè yon ti tann mwen, m ap fè yon ti tann mwen deyò, m ap vin jwenn ou, m ap fè yon ti pale avèk ou. Ou pa bezwen enkyete w, pa enkyete w dakò cheri. Si w pa. Tande cheri, ou pa bezwen enkyete w. Se yon bagay trè senp, se yon bagay de òm a òm, ou pa bezwen enkyete w pou sa, dakò? Trè senp, trè senp, ale, kalme toi. Kounye a, ou tèlman alèz avèk tonton m, se ti koze sekrè a nou te. Deja, se mon oncle, se deja tonton m, se ke sa pa. Ah! Aprè, se sa. Ton oncle. Wi, se mon oncle. Ale, cheri. Ban m yon ti tan tou piti, piti, piti. Antouka, ou konnen ke m pa pale lang sa yo. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt fè yon ti tann mwen, tou piti, piti, piti. Epi apre sa, m ap fin fè yon ti pale avèk tonton, apre sa m ap vin jwenn ou. M ap deplase wi, men avan fò ta di m yon bagay ankò. Ah, tou, jenòm nan bezwen sa. Sa e bay sekrè m pa ka konnen. E pa sa, m bezwen yon lòt bagay ankò apre sa. Ok, ou pa bezwen enkyete w. Ou wè lè m soti ansanm avèk ou a, m ap achte yon piwili pou ou. Ebyen m di w li la. Piwili? Se pa moun si. Non, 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 se sa, se ke. M dakò sa w di an, paske c'est le jeu d'amour. C'est le jeu d'amour. Exactement. Apre piwili a, kisa w ap achte ankò? Bon, petèt ke si w bezwen yon glas, m ap achte yon glas pou li. Se pa glas. Krèm glase? Wi, krèm glase. Cheri, cheri. Anben, ok. Fò di m yon lòt bagay ankò. Plis, plis, anvi. Kite jenòm nan pale avèk mwen. Kòman Kalens ye? Men m ta pral pale tout sa avèk ou, ou pa bezwen di m anyen. Kalens byen, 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 byen. Ou konprann? Trè, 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 trè byen. Mwen tanzantan l ap gade anwo, gade anba, se kòmsi l ap siveye pou l wè kote w ap soti. Ou pa bezwen enkyete, tout bagay ap oke, dakò? Dakò, fè yon ti moman tou piti, dakò? W ap mennen m al wè Kalens? Ou pa bezwen enkyete. M ap jere sa. Anben oke. Fon ti tann mwen. Dakò. Mèsi, cheri. Wè. Mon ami, m ap tann ou. Bon, kòman w ye? Mete w alèz. Kòman w ye la, mesye? Monchè, nan non Jezi, mwen pòte mwen a mèvèy e tout fanmiy nan de fon an konb. Kisa k pou di w ke se pa Ana ki te pran pitit la nan men Moli? E sonje ou t ap di m konsa ke ou t ap plede pale Ana pou Ana pa t fè mal, ou te di m se li menm ki fè Modo avè l. Kisa k pou di w se pa li menm ki te pran pitit la nan men Moli? Sa ok. Se pa li menm ki te pran pitit la nan men Moli? Sa se yon lòt bagay. Sa k pou di w tou. M pa tande byen, pale pi fò. Ekoute, ekoute, ekoute. Laisse-moi te dire. Sa k pou di w tou, se pa li menm tou ki fè konfyolo l tou k tiye Ana. Pou Ana al pann tèt li, k al boure kouto nan fwa l. M kwè, kilè sa w ap di m konsa ke Ana pran vodou a mal? Ana se tchwe moun, fè moun avèg, se sa w t ap di m. Ou di konsa ke Ana pran vodou a mal, kounya la, ou vin vire lang ou. Wi, m konn sa. M konn sa, gen, Ana fè kèk mechanste, men fò w wè byen an tou, e pa mal l ap panche. Ki byen li fè? Pitit la l leve tou piti, li okipe tou blanch lan. Kiyès ki te fè Modo avèg? Kiyès ki te fè Modo avèg? Papa m. Papa w? Manman m. Papa w? Sè m, frè m. Mwen ke l ouvè l ou non mwen m ap vanje, m ap vanje, m ap vanje afè m mwen menm, m ap vanje zanmi m nan mwen menm. Ban m di w bagay Limena, ban m di w bagay. Pa manyen m, pa manyen m. Tande, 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 ban m di w bagay. Bouch w ap kontamine m tou wi, pa manyen m. W ap ban m kowona. Kowona tou an Ayiti. Kowona an Ayiti. Kowona an Ayiti. Tande machè, tande, tande. M ap fè dyèl ansanm avè w, ok? M ap fè dyèl ansanm avè w. Se vre m konnen Ana se kòkòday ou, se makrèl ou konn al fè krèy menm jan avè l. Jodi a konn sa. Men ban m di w bagay. Jodi a konn sa trezoriyè. Jodi a konn sa. Èske w ka kite m fon ti pale? Tande tan yo fè. Mwen kontan sa anpil. Se ke ti pale ke mwen vin fè avèk ou a, se egzakteman de Modo mwen vin pale ansanm avè w. Vrèman. La ou frape entelè mwen, ou vibre mwen. Se piti nan lavi an, tout moun fè erè. Erè a gentan fèt, li baskile vi m. Mwen fè gwo tonton bagay men Bondye ban m opòtinite ke pou mwen repare l nan yon sans ke pou m fè kè Bondye kontan e pou m ka fè kè menm madanm mwen Angeline ki mouri a kontan. M pa vin gen lòt solisyon. Se pa sèlman pou m fè kè Bondye kontan ni fè kè e madanm mwen Angeline kontan. Se ke mwen gen yon timoun pou m leve avèk yon fi ke m aprann renmen. Se vre, se te yon obsesyon ki te fè m fè tout sa k te pase a, men kounye a se yon lòt vi. M konprann ke Modou sinifye anpil bagay pou ou nan vi w la, paske ou vle pwoteje l, ou vle fè tout bagay pou li. De menm pou mwen menm, mwen vle pwoteje l plis toujou, paske se deja manman pitit mwen, se deja vi mwen. Men, se ke si m byen konprann, Angeline nan toujou nan may ou epi li pran nanm ou paske ou pa pran woulib sou pitit ou fè a Modou an Non, se pa woulib. Non, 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 pa gen rapò avèk sa. Angeline antanke mòt, Non, pa gen rapò avèk sa ditou. Se egzakteman pou rezon sa ki fè m di w se pa sèlman Angeline ni Bondye, ni pou Bondye, men Lanmou vin mete plas, vin mete pye l nan bagay la tou. Men w poko janm renmen Modou vrèman? Ben sa se lanmou, mwen m pa pale w de lanmou la, sa vle di se yon lòt bagay. Bon mesye John, mwen pa gen lechwa, m vle, mwen vle epouze Modou. Se solisyon sa ke m jwenn. Serye? Wi, mwen serye mesye John. Kèt, non. Ou di mo sa a, èske se pa bafwe, ou vin bafwe o non di dyalòg, oubyen kisa ki fwape entènèt ou, ki vibre w, ki fè ke ou arive lanse mo sa nan mwen menm, ki fè ke ou ban m brivasyon pou m tande w. Pa gen anyen ankò ki egziste, sèlman lanmou ki fè chwa la. Lanmou fè chwa la, alò se chwa lanmou sa. Se epouze Modou, viv an fanmi ansanm avèk li, avèk pitit nou an. E menm fè lòt timoun ankò, paske se lanmou k ap konstwi. Se pa nou menm. Dakò, paske nou trè jèn. Monchè Carl, m kontan tande w. Mèsi paske ou konprann mwen. E mo sa a m apresye l. Mèsi anpil. Men m konnen pitit mwen ap tann ou la a tou, paske ou te di l tann ou deyò a. Senp mo sa w di m nan sifi, m konprann tout bagay, kè m ouvè, kay twou. Mwen santi m kontan anpil paske ou pa pran sa mal. Non, ditou pa. E ou ban m tout pèmisyon. Paske la se ou menm ki sinifye ni yon manman ni yon papa pou li. An gran jou. E m kwè ke se ou k pral akonpanye l. E si pa legliz, nou ka fè yon lòt bagay. Bon, m pa konnen, sa pral depann de li menm. Se li menm k ap konnen. M espere ke tout bagay oke. Bon, oke. Oke, ban m di w yon bagay, Limena. Ou di m konsa ke se Ana ki te fè Modou avèk, pa vre? Kisa k pou di w tou, se pa menm Ana sa ki te fè Modou separe avèk pitit li a. Ban m di w yon bagay, Limena. Pou moun pote yon pitit 9 mwa nan vant li, li fin pouse pitit sa, l ap pran dlo cho chak jou. Lè fini. Konn sa tou, m pase tout sa yo tou, m pase tout sa yo tou. Tande, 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 sa pa lesansyèl, sa pa lesansyèl. Kounya la, pou Ana sot kote l sòti pou l pran pitit sa, ou konn kijan manman sa ap santi l? Leswa pou l ap dòmi, pitit li pa bò kote l. L ap pran dlo cho a, l ap kriye. Hein? Kounya la pou pa vin di yo wi ou pral vanje pou Ana ou pral sezi pou Ana. M pa vanje a, kòman m pa vanje a? Pandan l fèk mouri a pou l al koke avè bagay sa mwen an. Peu importe, peu importe, se papa pitit li wi, papa pitit li. Kot sa la pou. Si m konn se pou sa ou te rele m franchman m pa tap vini non. Tonnè kraze m ansanm e modou ki fout tchwe Ana. Li fout fè konflo. Si l tchwe l, li gen rezon l. Ok, wi li gen rezon l paske pot on pitit 9 mwa nan vant cheri li pa dous. Ou son pitit, ou son pitit li pa dous. Epi wè li, men sak pi bèl la ou tonton an fin fè kadejak la sou li, lè l pral akouche li pa jwenn pasaj. Èske èske ou santi kisa kisa sa ye? Epi lè l fini ankò li pral pran dlo cho, pran tizàn chak jou. Fè fè menm 4 mwa 5 mwa pa pa janm pa janm kage kou. Ou avoka l kounya? Epi fanm sa wè li. Depi kilè w te aprann syans jiridik? Jan de bagay sa yo lè w gen yo pa rele m pou yo. Depi kilè w te aprann syans jiridik? Bagay sal. Depi kilè? Trè byento cheri m gen pou m al ladan ok trè byento. Olegos Olegos. Ou pral vanje pa vre? Kounye kraze m ap fout m ap fout m ap fout Al vanje cheri al vanje. Sèlman bat ou bat chen nwa la bat chen blanch lan cheri. Al vanje. Al lakay ou tande al lakay ou paske m kwè tèt ou kòmanse cho. Tèt ou kòmanse cho. M pa bezwen konnen mwen sa m jwenn nan wout mwen m ap fout vide l atè. Ni kò l ni mòdou a li menm. Ebyen cheri w ap pase menm jan avèk Ana. Menm ke mòdou m jwenn mwen men mòdou m ta renmen pou m jwenn. W ap pase menm jan avèk Ana se pou sa. Vin al lakòt paske wè bon wè tèt ou cho. Pa mwen m pa mwen m tande ou menm mwen m kanpe nan kan mòdou m pa konn depi kilè w te konn mòdou depi kilè w te konnen. Asire m ke w ap pran swen l byen e se pa maltrete ke ou pral maltrete l. Ou konnen ke se yon timoun de gwo zo, se byen l byen vini, li enpe nayiv toujou, li poko konprann lavi byen. Mesye John, e se ke tout sa ou pa bezwen enkyete w de sa, paske m kwè ke sa fè pati travay ke m genyen, se rann li erez. Fè kè l kontan chak jou. Fè ke tout doulè ke l te pase an, pou ke bagay sa yo efase pou l menm bliye si ke l te pase pa la. Ebyen bon, monchè, e ke felisitasyon pou mo sa yo. Mèsi bokou. M konte sou ou. Pa gen pwoblèm. Dakò. Bon, ou konnen ke m pa ka tèlman fè l rete, se yon timoun gen pwoblèm li ye, m ap kouri al jwenn li. Ebyen ok, one love, ebyen ok. Pa bezwen enkyete w non, tout bagay ok, se yon senp sipriz ke m gen pou li, m ap fin fè l wè l epi tout bagay ok. Monchè m kontan tande sa. Dakò. Pòte w byen. Ok, mèsi, bòn jounen. Epi soyez prudent, hein, la rue a très dangereux, hein. Dakò. Dakò. Depi kilè w te konn Modou? M pa bezwen konnen, depi sou jan ou eksplike m nan, m gentan wè ni Anò la, ni Epi ki bò w prale lè fout tounen fout pa mete fout zago lakay mwen. Ah ou anraje. Pa fout mete zago lakay mwen. Gad lè l. Ou pa vin mete kilòt ankò. M ap pare pou ou tande sanwont. Pa gen kilòt pou ou ankò, pa gen kilòt pou ou ankò, pa gen Ana pa la ok, m ap pare pou ou sanwont. Rad moun w ap mache prete. Epi dayè tou, dayè fout banm, fout fè w banm sandal mwen an. Vin pran non. Bagay sal. Vin pran, vin pran. Afiba chen. Vini non. Ou sanwont ap tounen lòt bò a dèyè manje. W ap tounen dèyè manje. Vin pran. nan pye m. E lakay Mode ou konn al manje yo? Genlè Mode konn prete w kilòt yo? Ou gaye la, ou gaye la. Pap gen krèy ankò, ou gaye. Pap gen krèy ankò. Pap gen krèy ankò. Ou pap manje tou, ou pap gen kòb ankò tou. Krèy la fini. Ou pap gen kòb ankò tou. N ap sispann fè moun avèg. N ap sispann tchwe moun pou granmesi. Krèy la fini. An se rèy sa w genyen. Oh la la, ebyen se pou sa cheri. Gad Mizeline Krèy la fini. Ou bliye non, ansyen non se Mizeline wi. Ok. Krèy la fini. Mizè. Advèb de mizè. Bagay sal. Krèy la fini gade. A w ap tounen lòt bò ankò. W ap tounen lòt bò a vin manje. Ou bliye si krèy la te konn gade w? Krèy la te konn bay pitit ou lèt. Krèy la te konn ba li l. W ap bay vapè la. Wouch ti konnen de vapè a mwa ou lòt. Paske mwen menm manman m te mete m lekòl mwen edike cheri m p ap okipe w ok trè byento la cheri trè byento la cheri m pral nan syans jiridik ok ma cheri. Enstitisyon Miss Kokorat pou sove Ayiti. Pou Kal vini pou l di m yon kalte mo konsa. Mon Dye! Ou kwè se vre? Hey! M bay misye dan! Hum! Men m pa ba l kè non. Men kanmenm. Li pral vanje. Men ale nan. Ale non papye twalèt, papye ijyenik, ale. Ale nan. Ebyen m pa okipe tande wè li. M ap tann ou sèlman. Lòt li sou wa vin rele m. Gade m ap tchuip nan je w. Gade. Ale alo. Ale alo. Talè la se mwen m sot rele wi. Ou pa gen lòt bagay ou ka fè a moun, se fè zen sèlman. Ou ka ba moun yon bon konsèy la ou menm. Non m pa kapab non m ale. Ou ka kite ta fè zong li. Dèyè pye w gen plizyè riyèl, li gen riyèl Dezi, riyèl Briyon. Gad dèyè pye w. Ou pap manje ankò bagay sa. M tande li, m pa t panse ak yon tèl ekspresyon parèy, piske l vini sou ekspresyon sa a, si l konprann tou, hum! Se anglouti l pral anglouti modou pitit fi m sa a dan lamizè, hum! M sorry pou li, nan mòd ameriken blan yo. An fransè, m dezole pou li. Hum! Gade, vin dèyè bak la. Vin dèyè bak la mwen. Vin dèyè bak la. Vin dèyè bak la, vin dèyè. Wè. Jodi an cheri, m pa konn doulè w. Sa ou te konprann? Mòp sa la, m pral fout li nan plàn. Ay mwen m pa gen dwa rive lòt bò m pa jwenn kòb mwen. Tout may wi, ala kaka. Bon si Robenson pa t mouri menm, mwen a Robenson, yo pa t ap ka sipòte nou menm. Mwen menm avèk misye, kan ki ou lè w vle lapè, ou deklare lagè. E lè ke gen lagè, gen blese, gen mò. Ensi, Carl, se ou k vin lakay mwen w pale konsa. Pa eksite m, pa nève m. A nou de, sou mo sa w sot di an ke ou pral pran la men de Modou an gaj de maryaj. Bravo! Mwen de twa kesyon mwen ta poze w. Lavi di wi, men m ap tann lè w gen 3 zan m ap di w, 3 zan de plis de lè m gen 3 zan? Wè, sa vle di ke w poko gen laj la, m konnen ou gen 1 an edmi, w ap manke 1 an edmi, lè w gen 3 zan m ap esplike w. Kòman lè m gen 3 zan? Mati, men kisa tonton di m? Tonton di m konsa ke yè swa w pipi nan kabann. Èske se bon? Èske se posib? Non! M pipi nan kabann. Ou ka imajine ke w fè timoun pou w ap pipi nan kabann? Ah, se pa serye sa. Imajine w. Genlè ou t ap fè kè kranp pito yè swa w te pipi vre. Se blag, se blag, dakò. Men kijan w santi w? Mwen byen. Ou santi w byen? Ou si ke w santi w byen? Wi. Santi w byen fò ti moun. Ok, kounye a w byen. Non, ou pa bezwen enkyete. Mwen pwomèt ou ke mwen m ap la pou fòs ou, m ap la pou fè kè w kontan. E timoun nou, m pa konnen konbyen w fè a. Li te fè w mal? Non, se jis yon kesyon. Èske l te fè w mal? Wi. Anpil, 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 wi. Se vre? E sa ki te pi di a, ou pa konnen sa. Kisa l te ye? Kounye a, m pa konn. Mwen te fè pitit la lakay. Lakay ou te fè pitit la? Wi, paske mwen te fè l lakay yon dam ki te pran m nan lari an. Epi, li pa t vrèman gen mwayen. Pouse, pouse, pouse. Pouse, mwen di w, pouse. Pouse, pouse, pa twalèt. Pouse, pouse. Ok, ok, ok. Ok, pitit. Ok, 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 cheri. Ok. Ok, ok, ok. Ok, pitit. Ok, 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 cheri. Ok. Ok, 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 pitit mwen, li bon, li bon. Pa pouse. Ok, mèsi Jezi. Mèsi Bondye. Bèl pitit gason. Mèsi Bondye. Mèsi Jezi. Mèsi Bondye. Epi tranche a pran m toudenkou mwen pouse la atè a. Ok, mwen gen pou m al remèsye dam sa. Pou m ba li tout merit li pou gras sa ke li fè m nan. Se domaj. Domaj, men poukisa ou pa vle m al kote l? Wi, paske li mouri. Li mouri e se yon bagay ke m pa ka eksplike. Alelouya, non, alelouya, mèsi Seyè. Dife, dife, o non de Jezi. Al chèche pitit la. Seyè, m konnen kote w pale a, Seyè, pa gen moun ki ka anpeche w, Seyè. Depi w ap fè wout ou, Bondye, pa gen moun ki ka bloke w nan wout ou, Seyè. Men kounye a menm, Seyè, m bezwen pitit la kounye a la menm. M bezwen Kalens la menm devan m nan. Alelouya, Seyè, dife, dife, o non de Jezi, dife, sa m konnen, Seyè. Ale dife, Seyè, dife, m konnen sa, Seyè, ba li dife. Alelouya, oh, dife, yes, alelouya. Wi, dife, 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 dife. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Modou, alelouya. Mèsi, Bondye. Oh, mèsi, Bondye. Alelouya. Oh, alelouya, mèsi. Oh, mèsi. Oh, alelouya. Non, Seyè, se pa sa, non. Se pa dife sa, non. Oh, Seyè, se pa sa m te pale avè w. Nou dife kote moun nan ki kote. Alelouya, e pa mwen, non, Seyè. Oh, alelouya, alelouya. Pa yon dife, matant. Pa. Alelouya, dife. Pa yon dife, matant. Dife, o non de Jezi. Alelouya, Sentespri Bondye desann, alelouya. Dife, dife. Alelouya, oh, alelouya, dife. Oh, dife. Matant mwen genlè mouri. Matant! Woy! Matant! Woy! Matant mwen! Nan l ap kriye li mouri. Bon, yo toujou di souvan ke kèlkeswa sa moun nan fè a, li mache kanmenm. Li fè pati moun ki fè yon efò, ki fè yon priyè ki akoz ke nou ka reyini jounen jodi. Bon, n ap jis mande Bondye pou pwoteje nanm li, pwoteje l, se tout sa ke n ap mande Bondye. Men de tout fason, se ou menm ki konn nan ki nivo sa fè w mal, ou mèt kite sa kounye a. Antouka, lè n ap fè ankò. Konbyen w ap fè ankò? Non. Lè n ap fè ankò, ou menm k ap pote tout pitit sa yo. Se vre? Ou mèt pran, wi. Doulè a pou ou, vomi an pou ou. Serye? Wi. Pran tout doulè yo nèt epi. Doulè a pou mwen epi e gwo vant lan? Gwo vant lan genlè ap pou ou wi. Men de tout fason mwen depi m pa defòme. Paske ou ka imajine w menm moun nan defòme. Wè, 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 wè. Men se serye, èske m fè manti? Hein? M fè manti? Pral fout ou nan plan cheri. Afè m rive lotbò a kot tonton m nan m pa jwenn kòb. Malfini pa jwenn poul li pran pay. E pay ou ye cheri. Pral fout ou nan plan. Nan plan li ye tonton. Oh. Oh. Sa nèg sa gen la? M te ka fout ou kout bagay sa nan dan w se pa pou yon bagay ou menm. Sa nèg sa gen la? Men gwòsè w, men gwòsè w la yon lajè la ou vin fout frape mwen. Pa manyen mwen ou menm. Pa fout manyen mwen. Ou fout sou moun toujou. Talè banm di w. Eskize m, m ap poze w ti kesyon, ou ka reponn mwen? Kisa w ye, fi oubyen gason? Kòman? Sa m ye a? Kisa w ye patnè m nan? Baz. Jodi a w konnen kisa m ye, w ap mande kisa m ye. Ou pa sonje mwen ki te sove grangou, ti grangou, kowona. Gade w flannè. Ayiti, m konnen pati. Bon, ban m di nou. E nou k ap fout met peyi a nan eta sa wi menn. Ou pa wè Ayiti e bak l ap fè avèk nou menm wi, bann medyokrite. Ou menm k ap vòlè bagay moun chak jou, ou pa met peyi a an eta, mwen m ta met peyi a an eta. Ou bliye telefòn ou te vòlè a, ti grapyay. Afriba chen, afriba bourik, ou bliye? Sèl fanm la wi. Ou bliye? Fanm ou ye? Movèz odè, ou bliye? Epi tan ti bèt sa yo frekan. Ou bliye? Ou genlè bliye. Bèt sa yo frekan lè yo konsa. Di sa w di ankò, m fout ou kout sa nan dan w. Malediksyon, bay vag. Pa manyen m. Sa w fè? M fò plumen m nan lari a la. Ebyen fanm ou ye vre? Pa fout misye yon kout pye nan bouda l. Yo, e don wè m ap griyen, m ap fout yon kout pye nan bouda l tande. Ou pa menm gen bann, ou pa gen bann. Ou pa fout menm gen bann. M pa t ap janm ba w plumen. Ou pa dirab. Levanjil mwen ye sa fè m pa gen bann. Ou pa dirab. Levanjil mwen ye legliz m ye, m pa gen bann m gen legliz. Ou pa dirab. Ou pa fout dirab. Wè jodi an la, m pa fè kò kontan plis, men li rete kòm yon sipriz. Dakò? Ou pral kontan plis wi, men li rete kòm yon sipriz. Tou piti, ok. Ban m yon ti pwent. Oh, non! E pa sa m di w non, sipriz la pou di m nan. Wi. Sipriz la pou m di w sipriz. Sipriz! Non! Wè, wè. Egzakteman sa w di m nan se li m di. Kisa w vle m di w? Kisa w vle m di w? Ok. Sa w pral fè a pou di m. Sa m pral fè a pou m di w? Wi. Kisa m pral fè? Oh, m fè konnen. Non, tande, tande, m pa konnen non. Se ou menm ki di m pral fè yon bagay wi. Mwen tout sa m konnen m gen yon sipriz. Kisa w bezwen konnen menm? Enben, sa w genyen an m bezwen konnen. Sa m genyen an? Wi. Mwen yon sèl bagay m genyen, m gen de bagay. M gen mwen, m gen Kalens. Sa vle di ke mwen gentan konplè nan lavi a. Tande? Afè kisa? Gat lè masisi a. M ta fout yon kout pye nan bouda w. Se la wè sa nan menm nan. Bagay sal. Twal twalèt. Ou genlè pa wè sak nan menm nan. Gad yon kaka mesye. Gad yon kaka men masisi a manke fizye m wi. Kote l jwenn zam sa? Epi nou gen yon tou. Kote sa? Tonnè kraze m pa fout wè byen wè li. Wouch. Ah, e sa kal ap fè? Makrèl mwen poko menm mouri, poko menm gen 2 jou mouri, li gentan plase avèl. Ke m mande, ke m mande Bondye lisifè, ke m mande kèk vajen m soti an byan mwen menm avèl. Pran, pran. Sak mouri, mouri. Pran, ha, se m son. Oh! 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 Kal! Kal!